Pandan m te chita devan lakay mwen, m te poukont mwen. M santi m raz, raz, raz. Epi m tande yon mesaj moute sou telefòn nan. Sa te etone m paske m pa t konnen m te gen moun ki pou te ekri m nan moman sa yo. Lè m gade, m wè se sou Messenger m resevwa yon mesaj. M wè se yon non fi. Kè m te kòmanse kontan. M antre sou pwofil li m al verifye, m wè l pa gen foto. Li ekri m, m kontinye ap pale ansanm avè l, l ap ban m bèl love, rele m bebe, papi, tout bagay nèt. M te santi fòk konvèzasyon an kontinye. M voye nimewo m ba li pou l ka ekri m sou WhatsApp. Li ekri m byen rapid. Epi nou kòmanse ap diskite. Wou! Bon, fò m leve al kot nèg yo la pou m al ba yo news la. Sa m te di w non men. Yo, m pa t ap ka. Ase mwen bòbò e monchè, kisa? Oh, avè gen baz. Pa janm wè misye non. Misye men. Ane poze papa. Arèt gwòsè wè misye nèg ap fè sa k bon. Yo, misye gon fòm la men. Ah, li fè gon fòm. Alò grimas li men. Ou fin pale baz. Fòm, talè m t ap ekri ansanm avè l. Ose. Li di l pral voye foto pou mwen talè. Talè li di l pral voye foto pou mwen. Li al voye foto? Wi. Oh, men la la kwè mwen. E pa bagay n ap tann. E pa nèg nou ye n ap tann. Ok, mesye, vin gad foto a mesye, vin gad foto a. Oh shit!